Divè Wendy, non atis li ki se Wendy, li fèt 23 mas a Leyogàn. Jodi a nou vin esplike w tout sa k fè Wendy vin yon chinwa e w pa t konn sa. Yo toujou aprann nou lè n te lekòl, mond lan gen 7 milya vwazen, sèl chinwa yo menm pou kò yo, yo 3 milya. Se yonn nan lang ki plis pale, lang pa yo a ki se mandarin. E sa k fè pami tout rapè, Wendy se yonn nan rapè ki gen plis viziblite sou YouTube. Wendy aktif le 12 oktòb 2012. Li gen yon total de 120 milyon views sou YouTube. Se sèl rapè ki fè sa, e sa k fè pli souvan yo konpare l avèk Fantom. E se sèl rapè ki gen 400 K abòne nan sèlman 60 videyo. Atis la itilize yon tèm filozofik kote ke chinwa yo ki plis nan mond lan, li menm tou se li menm ki gen plis viziblite sou tout rezo sosyo yo, se sa k fè li di rap chinwa. W ap wè senbòl ki reprezante l se yon fomi, tout moun konn depi yo wè fomi kisa sa vle di, se yon bèt ki ankouraje, ki toujou ap travay jou e nwit. W ap toujou tande moun ki fè plis bagay nan Etchanmay la ki se Fantom, men w ap toujou wè moun ki gen plis viziblite ki se Wendy. Moun ki fè suit pou Wendy a ki se Lodrensky Jolicen, men nou pa t konn non sa, nou pi byen konnen l sou non Trouble Boy. Li gen plis pase 57 milyon views sou YouTube. Si w renmen travay la pa neglije abòne, kite yon like pou nou epi pataje.